I met a girl on a dating app. Please forgive me if I sound heated during this video. Ok. I am. I met a girl on a dating app maybe about So, sa n pral gade, n ap gade misye ki, so, n ap pale de sa moun yo rele dating, dating nan, exactly. Gen seri de moun ki, sa se sa moun gen moun k ale nan date avèk yon fi, oubyen tou la, y ap eksplike istwa yo, sa k pase nan date la, pou ki rezon, ki sa k te rive nan date la, pou y ap eksplike istwa kòman date la te pase. So, se de sa misye ap eksplike w la. So, sa nou pral fè nan date sa, nou pral eksplike videyo a, nou pral di w kote misye fè erè, ki erè misye fè ki lakoz tout bagay te mal pase jan l pase a. Ki erè misye fè, ki fè e misye nan sitiyasyon kote li a, se ke kounye a misye vin sou entènèt la, se ke l ap eksplike. Misye vin sou entènèt la, l ap, I guess misye ap chache yon bagay ki rele senpati. Garanti w, paske yo pa gen senpati pou gason, frè. M just do that. Pa gen senpati pou gason. Kèlkeswa sa w fè a, misye, gen anpil moun ki ap bay misye chalè, k ap di misye, well, ki dwa misye gen, ki dwa l gen pou l vin sou entènèt la, pou l ap pale, oh, men kisa fi fè, men kisa fi fè. Oh, mwen. Gen moun ayè konsa l ye. Bon, dans tous les cas, nou pral, ann al tande videyo a k ap pale, lè misye pale anglè, m ap tradui sa k ta sipoze tradui pou yo, e m pral montre w kote erè, kote misye, ki erè l fè ladan l, ki lakòz sitiyasyon kote l ye. Pa bliye, anvan n antre nan detay yo, paske nan sa moun y ap pale relasyon, n ap pale relasyon santimantal, gen kat, gen senk prensip nan relasyon santimantal. Relasyon santimantal gen 5 prensip ladan. M ap ba w 5 prensip, ah, men pa 5 non. Gen 9 a 13 prensip ki gen ladan. M ap ba w 5 premye prensip yo. So, gen 9 a 13 prensip ki gen nan sa moun yo rele relasyon santimantal. So, m ap ba w 5 premye prensip yo. Ok? Premye prensip la, nan relasyon fò w konn kiyès ou ye. Èske se ou ki lidè nan relasyon an, oubyen se ou ki follower nan relasyon an? Sa a fò w konnen, kiyès ki lidè nan relasyon an, e kiyès k ap swiv relasyon an. Sa se premye kle a pou konnen ki jan de ki relasyon w gen bon. Ok? Sa se premye a, se kiyès ki lidè, kiyès ki follower. Ok, kounye a m pral pale avèk lidè a. Ok? Dezyèm bagay ou pral bezwen konnen, èske moun sa ka cooperate ansanm avèk ou? Èske moun sa ka cooperate ansanm avèk ou? Sa se dezyèm leson. Twazyèm prensip la, èske moun sa ka konsistan avèk kowoperasyon yo? Twazyèm prensip la. Katriyèm prensip la, èske moun sa seksyèlman, èske moun sa renmen w seksyèlman? Se yon sèl jan ou ka konnen si moun sa renmen w seksyèlman, moun sa oblije cooperate ansanm avèk ou, li sipoze konsistan nan kowoperasyon an, e dezyèm fwa ou kwaze ansanm avèk li, fò w gen yon men sòl ki bay. Dezyèm fwa ou kwaze avèk moun nan, dezyèm fwa, fò w gen yon men sòl ki bay. Premye fwa, sa gen dwa posib pa gen yon men sòl ki bay, men dezyèm fwa, fò w gen yon men sòl ki bay. Si dezyèm fwa ou kwaze avèk li pa gen yon men sòl ki bay, otomatikman, fi sa pa renmen w, oubyen moun sa pa renmen w seksyèlman. Otomatikman, li pa renmen w seksyèlman. Ok? So, sa ki vin lakoz, se moun sa pa renmen w seksyèlman. Sa se katriyèm nan. Senkyèm bagay la, lè ke ou fin pran ti men sòl la, ou ka wè èske se yon moun non konparatif. Non, non konparatif. Lòske non konparatif, kounye a ou ka itilize senkyèm prensip la. Senkyèm prensip la se, èske moun sa coachable? Èske moun sa ka swiv direksyon? Sa a fò gen. Ok, sa se senkyèm prensip la. Paske gen lòt prensip toujou, paske 9 a 13 ki gen. M ba w 5 premye a, sa se sa rele, sa moun yo rele basic prensip la. M ba w 5 premye basic prensip la. Kounye a la nou pral gad videyo sa pou gade èske misye ki nan videyo a, èske misye respekte prensip yo. Si l respekte prensip yo, pou mwen menm li pa t ap la pou l ap plen kòz li. Ou konprann? Paske nèg sa pa t ap gen ase tan nan men pou l ap pale avèk moun, moute moun, ou konprann, fè sa k pou moun. Ou konprann? Men lèske misye vin la pou l ap eksplike tribilasyon l, se paske misye pa konn prensip yo. Paske nou pral gade videyo sa, nou pral gade pou gade pou wè èske 5 prensip m fèk sot di yo la, si yo aplike. Si yo te aplike, pou yo te aplike. Antouka, ann al gade videyo a. 2 months ago, and we've been talking pretty consistently since. Ok. About a month ago, we planned if I sound heated during this video. Ok. Deja, misye, premye bagay ki gen nan videyo a, misye di ka, si ou wè l ta parèt nan sans ke li yon ti jan fristre nan videyo a, pa bliye, e si l ta parèt fristre nan videyo a, se paske li parèt fristre oubyen tou li parèt like, yon ti jan atitid oubyen awogan. L ap eksplike pou ki rezon sa. I am. I met a So, misye fè konnen, misye ke la, li di fè konnen, li menm lè li fache, li fache, li fristre. girl on a dating app maybe about 2 months ago, and we've been So, misye di ke apre, misye di ke li kwaze ak yon fi sou yon dating app, sa ka gen 2 mwa. Ok? Sa se premye erè misye fè, ou kwaze yon fi sou dating app. M dakò sa. Sa fèt, yon bagay ka fèt tout tan. Pou ki rezon ou pa set up date la ansanm avèk li, menm jou kwaze ansanm avèk li, menm jou nou match, oubyen nou match, oubyen nou match, oubyen tou la koneksyon an fèt. Menm jou, menm lè koneksyon an fèt, poukisa ou pa t set up yon date pou fè konnen moun nan konnen, yo, m ta renmen al ba yon vè oubyen de vè, ki lè k ap bon pou ou? Poukisa misye pa t set up sa nan menm jou a? Lòske misye pa set up li nan menm jou a, se misye tann apre 2 mwa, ou konprann, misye tann apre 2 mwa pou l ta set up date la. Ann di kontinye. talking pretty consistently since. About a month ago, we planned to So, misye di, nan 2 mwa, misye di li pale ansanm avèk fi a anpil fwa nan 2 mwa. Sa se dezyèm erè misye fè. Lè w fè kwaze yon fi, ou pa pale avè l nan telefòn tout tan. Non. So, lè koneksyon an fèt, ou envite l pou l ale nan date ansanm avèk ou, pou wè. Paske lè w envite nan date la pou gade, èske moun sa ka cooperate ansanm avèk ou. For example, ou di ou ta mennen al bwè yon vè oubyen de vè. Lòske ou ta mennen al bwè yon vè oubyen de vè, ok? Pou wè èske moun sa ka cooperate ansanm avèk ou, pou wè èske l ka konsistan avèk whatever pwogram ou genyen. Men si w tann yon mwa, sa vle di ke si w fè 2 mwa, nan 2 mwa ou kòmanse avèk li, ou chita w ap pale nan telefòn avèk li, sa vle di w ap bay moun nan atansyon kote la yo, li pa fè sans. Se sa k fè misye nan sitiyasyon kote li a la. date. And up until the day of the date, everything was fine. But then she said she was feeling really sick and we didn't go through with it. Sa vle di misye di ke pandan se tan, bon, Everything was fine, but then she said she was feeling really sick and we Hold on, on bay, pretty consistently since. About a month ago, we planned a date. Misye di ke nan yon mwa, sa yo chwazi pou y ale nan yon ti date, ok? Nan yon mwa. Yo fè 2 mwa y ap pale, sa se, mwen, sa fè twazyèm mwa, misye di ke yo plane pou y ale nan yon ti date. Which is, dude, why, poukisa w tann tout tan sa avè? Antoulèka. E manipilatè, ya, degaje yo. Antoulèka, kontinye. And up until the day of the date, everything was fine, but then she said she was feeling really sick and we didn't go through with it. Yo, so, pou ki rezon, Manti, boss. Kote zòsèt yo ta soti, tande, kote. Non, li pa, tankou li di a, moun nan di l malad, bagay, non. Paske atansyon l t ap chache a, oubyen tou, like, atansyon avèk emotional support li t ap chache a, li gentan fin, li fin pran ase nan men misye. Kounya l pa vle kwaze avèk misye ankò. Paske lè l wè misye kanpe sou bagay serye, kounya la misye vle wè l vre tout bon, se sa k fè, kounya la, l ap bay, kounya la l ap itilize, mwen, 369 eskiz moun yo, medam yo genyen yo, l ap itilize yo, l ap itilize youn ladan yo, l ap itilize ladan yo, pou l pa rann avèk misye. Se sa l ap fè. Antoulèka, ann kontinye. But she seemed really honest about it, and we just kept going, kept talking. Sa di, misye di, misye di fi a li vrèman honest. Li vrèman, sa di, honest la, se ke li panse, misye, li panse se verite. Li di l, non, li pa di w verite. Poukisa li pa di w verite? Paske, ban m di w, kou w deside pou kwaze ansanm avèk li a, li gen tout maladi. Ok? Men lè pou n pa kwaze ankò, li still kontinye ap pale ansanm avèk ou. Men poukisa lè w te di ke pou nou rankontre a, li pa t kontinye pale ansanm avèk ou, li te gentan malad. Men kou pa afè bay dede pa pale ankò, sa di maladi a gentan ale. Sa di li still ap pran emotional support nan men w, li still ap pran atansyon nan men w. Sa moun yo rele, li still ap pran yo nan men w. Konprann? Antoulèka, ann kontinye. And there was no big red flag. Just she was sick and it didn't work out. Nah, there's a big red flag. 'Cause premye red flag ki gen, premye sa moun yo rele red flag, oubyen si w vle rele red flag, oubyen tou erè misye fè. Misye gentan fè like, about 3, 4 erè misye gentan fè la. Premye erè misye fè, lè koneksyon fèk fèt la, li pa chwazi pou l di, ok, pou l mande fi a kilè k ap bon pou li, li ta renmen mennen al bwè yon vè oubyen de vè, pou l konnen kilè k ap bon pou li. Sa di pou vrèman kwense moman, sa di pou jwenn sa, pou wè si koneksyon an la, si l pa la. Ok? Dezyèmman, sa di ou tann 2 mwa anvan pou mande soti. Sa di ke 2 mwa sa, sa di ou still kontinye ap pale avè l chak jou, which is sa moun rele boyfriend energy, w ap bay. Si w ap bay boyfriend energy, ou bay boyfriend energy, sa di, manmzèl gentan wè ki jan de moun ou ye. Se sa k fè li still l ap strangle you. Strangle, sa vle di sa moun ap rele. Li toujou ap rale w, l ap rale w mennen vini, l ap rale mennen, se sa moun yo rele rat mòde soufle, sa l ap fè, nan sans sa l fè l. Ou konprann, kontinye. Okay. About 5 days ago on Monday, I asked her, "Hey, I found out I get off a little early on Friday. So, misye di, apre 5 jou, m panse, like, sa vle di nan 3 mwa la, si misye ap pale, like, si nou kwaze nan 2 mwa, la, 3, I mean, nan yon mwa, nan 2 mwa ankò, oubyen 5 jou, sa vle di nou prèske nan 3 mwa la. Si ou gentan nan 3 mwa ansanm avèk yon fi, ou pa janm kwaze ansanm avèk li, nou chita n ap pale nan 2 mwa. I mean, si ou sa moun yo gen bagay ki rele, I don't know, m pa konn si sa se verite, sa se pa verite, sa moun yo ap rele male loneliness, sa vle di moun, sa vle di gason ki lone, ki la, sa moun yo ki pou kont yo, ki viv tankou yo pou kont yo, oubyen yo toujou bezwen moun pou yo pale, bagay sa yo. I don't know, paske sa pa domèn mwen, m pa konn anyen de li, m pa, yo, 'cause I always got shit to do. M toujou gen bagay pou m fè, so m pa ka vrèman, like, I don't really, m pa ka vrèman ka eksplike w. M panse se gen dwa maladi sa, misye fè maladi kote la, yo toujou bezwen atansyon moun, ou konprann. Antoulèka, se yon lòt dosye. Do you want to maybe go on a date? Sa vle di, nan, kon lè misye al travay, misye gen 5 jou travay, sa vle di, misye gen dwa lage yon ti jan bonè, ok? Lòske l lage yon ti jan bonè, jou travay sa, kounya la li mande fi a èske l vle pou yo mennen l soti pou l ale nan yon ti date. Sa se, misye gen mande pou l al nan date ankò. Which is otomatikman, sa gen montre w a di, manmzèl pa, fi a pa wè w nan sans jan w wè l la. Ou konprann? Li gen dwa wè w nan sans zanmi, oubyen tou nan sans like. Men paske tout sa l bezwen li jwenn yo, paske sa moun yo rele emotional support la, li jwenn li nan men w, atansyon li jwenn li nan men w, but as far as like, atansyon li jwenn li nan men w, resource, m pa konnen, m pa konnen si misye voye kòb ale, si l pa voye kòb ale, sa, m pa konn sa. Sa di, misye poko di sa nan sans sa la. Si l voye kòb ale, si l pa voye kòb ale. Katriyèm ki gen, katriyèm step ki gen, oubyen sa moun yo rele, sexual things, but, oh well. So like, but hey man, come on, T-Tac, you gotta chill on that one, man, come on. Gen de moun konn ti pale, moun granmoun, man, e moun 18 an k ap pale, ki la, man. Si nou gen 18 an, nou ka pale, man. What the hell's going on, man? Oh well. Antoulèka, ann kontinye. She sent yes with four S's and an exclamation mark, and I Sa vle di ke misye di, ok, li voye, li mande fi, tankou li text li, li di l konsa, so, l ap off, oubyen tou sa, li l ap lage travay bonè, li ta renmen mennen manmzèl soti, pou yo ka fè yon ti, whatever sa yo t al fè a, pou yo soti, pou yo ka rankontre. Se sa l fè a, se manmzèl dakò, manmzèl di yes, ki gen 4 S ladan. Oh, wi. Avèk li, avèk yon pwen d'exclamation la. Pwen d'exclamation la, sa di ke yon bagay pa ko fin klè. Was like, "Okay, perfect. I'm gonna plan something and let me get back to you." Sa di, misye di ke l ap planifye sa k ap fèt la, aprè pou l di moun nan, pou l di fi a, ki sa k ap fèt. Erè misye fè. Lè se, si w, paske, yon moun ou pa menm konn ki moun moun nan ye, si w ap mennen soti, ou ta sipoze gen yon ti plas, yonn oubyen de plas oubyen twa plas, ou konnen la, se plas, se yon plas ou frekante, ki ou frekante la plizyè fwa, ou te ka di moun nan men ki plas, men ou men ki kote l ap, men ki kote ou vle pou l ale, ou di l, ou ka di l kilè k ap bon pou li, ou just ba l adrès la, so li menm li ka Google li, sa, donk, sa moun nan ka Google li pou l wè ki jan de plas plas la ye, èske se yon plas ki safe oubyen èske se yon plas piblik li ye. Sa di, moun nan ou konn ap voye enfòmasyon sa ba moun nan, moun nan konn ki kote l ap kwaze avèk ou. Men depi ou di ke sa, ou ba l planifye, sa di, otomatikman, ou pa yon nèg ki, sa moun rele sou men, ou pa yon nèg ki gen, ki, sa moun yo rele, kòman le, ou pa yon nèg ki gen pwogram, ou pa gen pwogram. Lòske ou pa gen pwogram, sa di ke, so ou planifye, se selon sa moun nan di pou fè. Ann kontinye. She sends me a snap video in return, like, "Awesome, this sounds great, perfect." Like, very real conversation with this person. It's not just like some stranger. Ah, ok, lè w pale like, misye di konsa, pale like, konvèsasyon, se yon konvèsasyon, bon konvèsasyon ni avèk, sa di ke yon moun. Ou pa konn moun nan ni an pèt, ni an pèdi. Kòman w ap pale bon konvèsasyon, ki jan de konvèsasyon w ap pale? Ok, ou gen 2 mwa ou kwaze avèk moun nan. Ki jan de enfòmasyon nou ka pale? Ou konprann? 2 mwa. Alright, ou gen 2 mwa ou pale ak moun nan, de ki enfòmasyon ou ka pale ansanm avèk li. Dezyèm bagay tou, Misye, ou gen dwa wè misye pa gen pwòp pwogram pa l, ki jan de pwogram li ye. Li pa gen, gon seri de prensip, misye pa respekte prensip yo. Paske si misye te respekte prensip yo, premye fwa l fèk kwaze avèk moun yo fèk, koneksyon fèk fèt, ta sipoze, ou ta sipoze di moun nan, ok, koneksyon fèk fèt yo, m ta renmen mennen w al bwè yon vè oubyen de vè, ki lè k ap bon pou ou? Sa se premye kesyon ki ta sipoze soti. Ou pa bezwen konn lòt bagay ankò, ou pa nan pale anpil, nou pa nan, non. M ta renmen nou al bwè yon vè oubyen de vè, ki lè k ap bon pou ou? Se sa ki pi enpòtan. Ou konprann? Depi sa, depi moun nan pa ka, se la pou gade, pou etabli, pou wè, èske moun sa se yon moun ki ka cooperate, èske moun sa ka konsistan, ou konprann? Èske moun sa ka konsistan? Sa se la ki pral kreye la, èske nan relasyon, èske se ou ki lidè, se ou ki lidè nan, se ou ki lidè oubyen follower? Apre sa pou gade èske moun sa, li ka cooperate oubyen li pa ka cooperate, oubyen li ka konsistan oubyen li pa ka konsistan. Sa se lèske sa yo pa respekte, moun sa pa kalifye pou ba lonmen sòl. Antoulèka, ann kontinye. On the internet. All the girls who are hating on me for my coffee date video, you're gonna love me for this one. Sa vle di, misye di, sosyete ap toujou krake sou li, lòske ou pa gen pwòp pwogram ou, sa, se kòm pa ke masculine frame, oubyen masculine energy, oubyen tou, like, oubyen whatever masculine nan. Lòske ou pa gen, kounye a la, kèlkeswa moun, moun nan gen dwa di sa l vle. Ok, si pwogram ou, se pou mennen, lè w ap mennen pou ale nan yon date avèk yon moun, se kafe, se nan kafe ou ka, lè m di kafe a, ayisyen, yo pa sa m ap pale, n ap pale like, kafe moun yo bwè a. Ou wè? N ap pale kafe moun yo bwè a. Si pwogram ou se, kèlkeswa moun ou kwaze a, si w ap, kèlkeswa moun, ase koneksyon fèt, si w ap mennen l soti, se kafe w ap mennen al bwè yon ti kafe, ase pou n chita, pou n pale, ase pou n wè, èske gen yon koneksyon, èske gen yon konparatif ansanm avèk ou. Si se sa pwogram ou an ye, se sa l ye. Kèlkeswa moun ki vini a, depi moun nan pa dakò avèk sa, moun sa pa moun pa w la. Moun sa pa nan liy ou. Lòske moun sa pa nan liy ou a, otomatikman moun sa ou sipoze bay moun sa vag li. Paske li pa nan menm liy ansanm avèk ou. Sa m di w la? Antoulèka, ann kontinye. I got a reservation at one of my favorite restaurants in Salt Lake City. Sa di misye di ka, erè misye fè ankò, yo, videyo a plen erè ladan wi. Bon, antoulèka, misye di ka, lòske misye pa gen sa moun rele masculine. Ou konprann? Misye pa gen sa ke rele masculine frame nan, oubyen tou masculine. Misye pa gen masculine energy a la nan li menm. Se pwogram ni se te, kèlkeswa moun li kwaze a, se ale al bwè yon ti kafe, ale pou yo chita, pou yo pale, ale pou yo gade si èske gen yon koneksyon oubyen tou gen yon konparatif ansanm avèk li. Lòske moun sou entènèt la ap kritike misye, misye sonje plan. Kan sonje plan, sonje kounye a la, li mennen, kounye a la, li al fè yon rezèvasyon nan yon restoran, pou l mennen fi a nan restoran. Yon moun fèk kwaze ansanm avèk li, ok? Oubyen yon moun ou fèk ap mennen soti, restoran pa ladan. Ou konprann? I mean, yeah, 80%, like sa moun yo rele, 80% gen moun ki rele mawozo, kongo, soulye. Ou konprann, yo ka fè sa, yo ka mennen premye fwa, yo ka mennen nan restoran pou mennen nan. Paske restoran pa ladan. Se yon sèl moun, moun ou ka mennen nan restoran, se moun ki nan yon bagay ki rele vetting process. Moun, lòske ou gentan vet moun nan, ou wè ki jan de moun moun nan ye, ou wè se yon moun like, yo, moun sa ka patisipe nan pwogram ou an, kounye a moun sa kalifye, kounye a ou ka mennen soti, ou ka mennen nan restoran, ou ka mennen al nan movie, ou ka, kon se de bagay ou ka fè yo. Lè moun nan kalifye, men si moun nan pa kalifye, kon se de bagay yo, yon moun ou ap fèk ap pran kòz avèk li, ou ka mennen nan restoran. Non, men si n ap regle bagay biznis, kote n ap fè kòb, se yon lòt dosye. Si se bagay kòb n ap jere, se yon lòt dosye. Men depi se relasyon, sa moun yo rele relasyon womantik, restoran pa ladan. Ou konprann? Restoran pa ladan pou kounye a. Ou konprann? Se sa k fè la gen nèg ki anlè, nèg ki nan 20% ki anlè yo, di pou, bon, pou ta gen aksè sa, li pran 12 a 18 mwa pou ta gen avantaj, pou ta gen aksè sa, pou ta gen aksè kote la yo, pou ta gen aksè kote la y ap mennen w nan restoran pou y al manje ansanm. Yo pa fè sa. Yo, se nan ba yo mennen w al bwè yon vè, de vè, sa k bwè yo. Paske se pa tout ki bwè. Nèg ki nan 20%, se pa tout nèg ki bwè. Gen la se, jan m sa pale, gen nèg se ti kafe yo bwè, gen se ti te yo bwè, gen tou la se nan pak y al fè ti mache. Ou konprann? Gen nèg se konsa yo ye. Men, tankou sa moun ap pale restoran, tankou bagay fancy place, nan, nèg sa yo, ou poko kalifye pou ta mennen w nan fancy place. But, an tou ka, paske fò misye ka fè sa l fè a, paske fò l ka nan, ou ka wè misye nan 80%, fò l fè sa, se pou sosyete a ka viv de li menm, paske pou sosyete a se, Parazit yo ye. Fò viv ou menm, men ann kontinye. A pub and grill. It is amazing. I was really excited to take her. I checked with her on Tuesday of this week. Azi, ou ka gade misye kon se fristre. Ok. Misye fin mete resto, misye fin fè planifikasyon. Li mete randevou l nan restoran. Kounye a la misye ap fè kowòdonman yo misye ap fè la. Said, "Does that work? How about 6:30?" She's like, "6:30 works great." Sa vle di misye konfime, sa vle di misye fin fè restoran nan, li fin konfime avèk restoran, li al konfime a demwazèl la, pou l di la tout bagay gen nan sèt, ak 6 è edmi, y ap kwaze avèk, y ap kwaze nan restoran. I'm like, "Perfect. I'm gonna get off work at 4, go shower at the gym so I don't have to drive all the way back home." Sa vle di misye fè konnen, like, lè l lage travay, l ap kite travay la a 4 è, a 4 è edmi oubyen 5 è, li prale nan gym, apre li fin nan gym la, l ap fè yon ti leve, yon ti fè. Apre sa, I want to pump some energy on him. Apre sa, l ap tou benyen la, l ap tou benyen nan gym. Then drive up another hour. Sa vle di misye pa vle al lakay li, sa vle di k ap pran 1 èdtan. 1 èdtan, mesye, gade. Yo, kè m fè mal pou nou, mesye. Kè m fè mal pou nou, man. Antoulèka, kè m fè mal. Kè m fè mal pou nou, man. Nah. Yo. Nou jwenn sa nou deserve. Mwen se sa nou jwenn. Nou jwenn sa ki, nou jwenn merit nou. Nou wè. From where I live to pick you up for the date, which I'm totally happy to do. I'm excited for the date. Ok, erè misye fè toujou. Yo. Wow, man. Ugh. Kote mwen la, man. Ah, ah, ouais, ah, ah. Ti mesye, m just ba m poko janm ka konprann. Si w envite yon moun ale nan yon date, se ou k al chache l? Ou k al chache moun nan lakay li pou mennen l nan date? Why? Pou ki rezon, man? Se ou k al chache moun nan pou mennen l vin nan date ansanm avèk ou. Kote efò l fè a li menm? Apre sa, pi devan kounye a la, se menm nou menm k ap fè erè sa yo, oubyen nou menm k ap kreye pwoblèm sa yo. Apre sa, pi devan, se nou menm k ap plenyen de pwoblèm sa yo ankò. Hein? Sa se menm nou menm k ap fè erè sa yo, e menm nou menm k ap kreye, k ap vin la, k ap vin sou entènèt la, vin plenyen pou pwoblèm sa yo. E nou kreye pwoblèm yo. Oh, e nou kreye pwoblèm yo. Ou kwaze avèk yon moun, gade, bon. Paske gen moun yo, yeah, gen moun, moun nan gentan konnen ki moun li ka fè sa, ki moun li pa ka fè sa. But antoulèka, ou ka gentan wè se youn nan nèg ki nan 80% yo. But nan 80% sa moun yo, 80% moun ki anba yo. Nan pale a nèg ki nan 20% oubyen nèg ki vle ale nan 20% ki anlè yo. A di, lòske moun nan, lòske fi a misye ap, se sa misye refere, misye, lòske moun nan, fi misye kontize a, oubyen tou ki kolabo, oubyen ki match ansanm avèk li nan dating app la, manzè gentan wè ki jan de moun misye ye, li gentan wè li ka itilize misye, li ka itilize misye. Se sa k fè l ap itilize misye nan sans sa. Erè pwoblèm ki genyen, mesye, si nou envite yon moun nan yon date, silvouplè, silvouplè, ou envite moun nan, ou envite moun, yon moun soti pou l ale nan yon ti date ansanm avèk ou. Silvouplè, pa al chache moun nan. Si moun nan pa gen machin, di moun nan pran Uber. E pa peye pou Uber a tou. Di moun nan, men ki kote w ap, men ou just voye adrès la, kote n ap rankontre a, ou di l a kilè, e donk lè jou a rive, ou konfime pou konnen èske l ap vini, èske l p ap vini. Lòske moun nan di w l ap vini, w al tann li lòt bò a. Men se pa ou k ap voye transpòtasyon pou li, e se pa ou, ou pa sipoze al chache moun nan tou. Ou konprann? I mean, ou ka fè sa w vle, ou granmoun. Ou konprann? Ou ka fè sa w vle, ou granmoun. Men, lè w fin fè sa w vle, ou granmoun nan, pa vin la, pa vin plenyen la. Ou konprann? Pa vin la pou n di, well, jan m ap gade misye a la, tankou jan m ap gade fristrasyon k ap misye ap degaje a la, jan m ap gade atitid misye ap degaje pou sa k pase a la. Paske pou misye vin la, yo, e pa bay fasil. Antoulèka, anlè si misye ap chache atansyon, paske jan misye ap pale a, m pa kwè se yon nèg k ap chache atansyon misye ye. Oh, wè. Se pa yon nèg k ap chache atansyon, lòske l p ap chache atansyon, si l vin la, si misye ap degaje fristrasyon. Fristrasyon kote li kreye fristrasyon an. Ou wè, se paske li kreye fristrasyon an. Lòske l pa kreye fristrasyon an, li jwenn sa, li jwenn, men ou jwenn merit ou, paske ou jwenn sa w, ou jwenn merit ou. Yo pa ka vin la pou ap plenyen, frè. Kote w ap plenyen pou ki rezon w ap plenyen la. A wè, kenbe l lè bon. Yesterday, I send her the paragraph, the details. I tell her, I got a reservation for us at my favorite restaurant. I'm so excited to take you. Sa di, misye fè, kan la, misye voye yon mesaj bay dam nan, li di dam nan konsa se ke li gen rezèvasyon nan restoran li plis renmen an. Ou konprann? Sa di, li ta byen kontan pou l ta gen manmzèl pou akonpanye l, pou l al nan restoran. Which is, dude. Antoulèka, konnen 80% ba abitye degaje w. Si w ta vle pou te anlè a. Ok, ok. Kèlkeswa moun, kèlkeswa nèg k ap tande m kounye a la. Ok? Si w vle rete nan 80% ki anba, 80% kote la ki yo, sosyete a, se sosyete a k ap dikte w kisa pou fè, ki kote pou ale. Se sosyete a k ap fè sa pou ou. Ou ka, tout sa misye di pou fè, tout sa ou wè misye ap di yo, fè tout nèt. Kwè m si w vle, fè tout nèt sa misye, tout sa ou wè misye ap di yo nèt. Fè tout nèt. Apre sa pou wè, pi devan, men se ba, pi devan men sa k pral rive w pi devan. Ap gen fristrasyon, ap gen atitid, ap gen rezistans, p ap ka gen konsistan. Gade misye la, se konsa l prale. Si ou vle ale nan 20% ki anlè a, an m di w kijan pou ale nan 20% ki anlè a. 20% ki anlè a, yo gen, bazi, yon seri de, yo gen pwogram pa yo. Gen, sa m se ba w prensip yo. Yo gen, se 9 a 13 prensip ki gen. M ap ba w 5, m ba w 5, m te ba w 5 premye prensip yo. Si w pa t gentan tande 5 premye prensip yo, ou ka tounen al tande 5 premye prensip yo, oubyen nou la kòm TikTok pa fè replay, al pran replay la nan YouTube. YouTube Lakay Expo, se la li ye, al pran replay la nan YouTube. Ok? Ou ka fè sa. Sa se sa w ap fè. Sa di, ok, antoulèka. I'm gonna drive up to your house and I'll be there at 6:30 to pick you up. Told her, wear whatever you want, but maybe dress a little warm because it's gonna be a little cold outside. Sa di, misye voye tout enfòmasyon yo bay dam nan. Li di dam nan, ok, li gentan mete rezèvasyon nan restoran. Li di dam nan, l ap vin dèyè, l ap vin dèyè dam nan avèk 6 è edmi. E li di dam nan pou dam nan abiye konfòtab paske kote l prale a, li ka fè yon ti frèt. Sa di, misye di, misye ka di, misye mete tout bagay nèt sou tab li, sa di li bay tout enstriksyon yo, kisa k sipoze fèt. Ann gade sa k pase. And finally, I told her, after dinner, if we have time, let's go play mini golf. I didn't want to make it a Sa di, misye di ke apre yo fin manje, kounye a yo pral jwe sa moun yo rele mini golf. Mini golf la se sa, tankou ti bagay golf, you know, ti bagay, oh, ti bagay, ti bagay. It's a for sure thing because I don't know how long it's gonna take. She does not live very close to the restaurant or close to me. Sa di, misye di ke dam nan pa rete tou pre l, e li pa rete tou pre restoran. Li di, most likely, misye ap kondwi like, ba, an di like roughly 45 minit oubyen inèdtan, l ap kondwi pou l al dèyè dam nan. 45 minit pou l al dèyè dam nan, 45 minit pou l ale nan restoran, 45 minit ankò, a di pou l mennen dam nan lakay li, 45 minit ankò, I mean, inèdtan ankò pou l al lakay li. Tout, gade mizè, mizè. Yo, gade mizè, bro. Oh, shit. Bro. Ou gen kouraj, wi, frè. Ah, ah. Yo. Boss. Konsa menm? Ah, mesye, ah, mesye. Se nou kreye pwoblèm nan. Nou kreye pwoblèm nan kounye a, nou menm, menm nou ki kreye pwoblèm nan kounye a, n ap plenyen de pwoblèm nan. Pa plenyen de pwoblèm nan, men ou kreye pwoblèm nan, sa ki la. Ou kreye pwoblèm nan, mesye, deal avèk li. Oh, antoulèka, ann kontinye. After communicating with this girl for over 2 months. Sa di, misye di, li gen 2 mwa depi l ap kominike avèk dam nan. And planning a date, I got work off early for this. Sa di, misye di, li gen 2 mwa depi l ap kontinye dam nan. Kon di, pale avèk li. An di, shout out to jèn jan yo. Shout out to jèn jan mwen yo. Sa moun yo, aka, sa moun yo rele mawozo yo, oubyen tou nèg ki rele Gopon, Souli, oubyen tou Jean Robert, whatever jan yo rele yo. Shout out to nou, mesye, nèg ki gen tan nan men nou, oubyen tou ki ka fè sa moun yo rele, whatever sa. Antoulèka. Okay. So, ou ka gade wè, ou ka gade nan vizaj misye, ou ka gade wè misye fristre. Li fristre avèk pwoblèm, li fristre avèk sitiyasyon an. But se ou k kreye l, frè. Poukisa ou fristre avèk yon bagay ou kreye? Unless si se manipilatè ou ye avèk yo. Antoulèka, ann kontinye. I planned it. We've been talking. It wasn't like any red flags or anything weird. There is a red flag. Misye di a pa t gen pyès red flag, pa t gen anyen ki yon ti jan weird. Non, men, ou te gentan wè, fi a se itilize, ap itilize w pou sa moun yo rele emotional support. Ap itilize w pou atansyon. Se sa moun yo rele, bon, pa di sa, bagay TikTok, yon ti jan, TikTok yon ti jan sensitive nan bagay sa yo. TikTok yon ti jan, oh wè, TikTok yon ti jan like attention whores on this thing. Ou wè, se konsa TikTok ye. Ou tou di li, vakabon, attention whore, yeah, okay. Antouka, I sent her the plan for the date and just radio silence. Ok, misye voye tout enfòmasyon yo ba dam nan. Pa gen pale anpil ki fèt. Sa di dam nan pa reponn. Li pa konfime anyen. Sa di ke kounye a la, ka misye yon ti jan like flou, oubyen toujou misye yon ti jan confused. Sa k ap fèt? A wè, ou pa ka confused, se ou k kreye l. Kote w pral confused la la? Confused de kisa? Non, se atansyon n ap chache, e pa anyen ankò. Nothing. Yeah. And so I'm like, okay, you know what? This is yesterday around 3 p.m. So I'm just waiting. Wait. Sa vle di, yon bagay ki fèt depi yè, ka la, depi a 3 zè, misye ekri dam nan, di, depi a 3 zè li ekri li, pou yo konfime pou yo ale a 6 è edmi, pou yo al manje, pou yo al, quote unquote, al manje. Sa vle di, misye kanpe l ap tann rezilta, l ap tann, l ap tann. Sa w ap tann nan apre. Pa la, di m sa w ap tann nan. M pa konprann, di m sa w ap tann nan. Antouka, l ap tann. Waiting and waiting and waiting. I'm waiting, I'm being patient till I said around 8 o'clock. Sa vle di, misye chita l ap tann, l ap tann, misye voye enfòmasyon an depi a 3 zè, li 8 è, misye pa janm jwenn repons. E ou konnen, telefòn pa rete, telefòn pa janm lwen pyès moun. Non, unless, paske depi souvan telefòn pa janm lwen pyès moun. Unless si moun nan se, sa gon bagay ki rele rejuvenate. Si moun nan ap rejuvenate, depi souvan moun nan gen moun ki konn fèmen telefòn yo, gen moun nan tankou ki pa gen access avèk telefòn yo. Lè moun nan ap rejuvenate. Ou konprann? Rejuvenate la se yon lòt dosye, li pa menm bezwen ouvè dosye a. Lojik! Ou renmen ouvè dosye. Antouka, Does that work? Nothing. And finally, I'm like, you know what? Maybe she's working late. I'm gonna wait till midnight. I sent her So, misye voye enfòmasyon depi a 3 zè. 8 è, jis 8 è, misye pa janm jwenn pyès enfòmasyon. Misye di, ah, maybe dam nan gen dwa al travay. Ou konprann? Bon, menm lè moun nan al travay, ou te gen nan set up on date ansanm avèk moun nan, si li pa t ap ka make, si li pa t ap ka fè l, li ta sipoze ekri w pou l fè w konnen ke non, li p ap ka fè l a tèl lè sa, paske men tèl bagay, men tèl bagay ki pase. Le pi souvan, le pi souvan, e manti l konn ye, lè konsa e manti l konn ye. Ou konprann? Le pi souvan, anpil medam gen dwa di ke, well, rain check, rain check. Pa gen rain check, bro. Gon lòt. Non, pa di sa, pa di sa, pa di sa. Her text at midnight, and I was like, look. Sa vle di, gen pase minwi, misye still ap tann toujou. Sa vle di, misye fristre, apre, antouka. I would love to go with you. Please let me know. Sa vle di, misye ekri dam nan ankò, sa vle di ke misye triple texting, sa vle di, misye di, pou fi a fè l konnen, paske li ta byen renmen mennen soti ansanm avèk li. Sa misye di. Antouka, al kontinye. Before work tomorrow, if you can go or not. So Sa vle di, misye ekri li pou l di ke li ta renmen mennen soti nan demen, sa vle di avan travay, pou dam nan fè l konnen, èske l ap posib oubyen pa posib. Dude, cut your loss. That's what you gotta do, man. Just like, yo, I mean, no, hey, misye pa kapab, li pa ka fè, se nan 80% anba, men, fanm se fòk a, sa moun yo rele last minute resistance. Se sa misye ap goumen, misye ap goumen avèk rezistans. Oubyen tou misye ap goumen, sa moun yo rele testing. Ou konprann? Go like, well, dam nan ap teste misye pou lè si misye vrèman renmen bagay sa. Manipilatè, bro, se pa gen bagay teste, wè. Non, wè. Se swa ou ka fè l oubyen ou pa ka fè l. Si ou pa ka fè l, tout moun fè chemen. Ann kontinye. I know to pack my stuff and I know how to schedule my whole day. Ase misye ka la, misye ap rekanalize, misye ap repake, l ap wè kòman l ka, yon ti jan vire schedule pou l ka mete manmzèl nan schedule pou yo ka kwaze, pou yo ka fè ti rankont la. Men, se pa sa l vle. Nothing. Ase, misye, jis kounya, misye poko janm jwenn okenn repons. Absolutely nothing. I wake up the next morning. Ase, misye, menm nan, ase, pa bliye, tout tan sa yo misye pran, sa, dam nan still ap nan panse l, misye still ap imajine sa k pase, wi. Sa di, dam sa toujou ap itilize sa moun yo rele, ap itilize loyaj nan sèvo li pou tout sware a, pou tout jounen an, wi. Ou konprann? Bòs, si w vle ale nan 20% ki anlè a, m pral eksplike w kòman pou fè l. Bon, si w vle rete nan 80% anba, sa moun yo rele, hey, oubyen non, gen moun ki itilize l la, pwòp agenda pa yo. Ou ka rete, tout sa w wè misye ap di yo fè tout nèt. Si w vle ale nan 80% ki anba. Men si w vle ale nan 20% ki anlè a, m pral eksplike w kòman pou fè l. At this point, I reached out to her on Snapchat. I said, Sa vle di misye, tout koneksyon misye fè yo, misye pa janm jwenn yon repons nan yonn ladan yo. Misye ale nan lòt platfòm ki rele Snapchat, se yon lòt platfòm. Shout out to Snapchat. Hey, I don't know if you've been seeing my messages. Sa vle di misye ale nan Snapchat, gen la pou l ekri dam nan pou l di, well, li pa konnen si manmzèl wè enfòmasyon yo. Please let me know. Li di, silvouplè, fè l konnen. Bòs, gon bagay ki rele no answer is the answer. Ou konprann? Kèlkeswa moun nan, ou voye yon mesaj ba li, si l pa reponn ou, li di w non. That's it. Moun nan pa oblije di w non. Depi ou ekri yon mesaj ba li, ou wè l pa reponn ou, otomatikman moun nan di w non. Cut your losses and keep it moving. Byen senp. Antoulèka, ann kontinye. You can do this. The worst part of it all is that she was active on Snapchat. I could see Paske, sa k pi mal la, yo, dam nan pa reponn mesaj misye yo. Ey, misye wè dam nan vrèman aktif sou sa moun yo rele Snapchat, sa moun gen, Ayisyen yo plis itilize WhatsApp. A di, ou pa konnen lè moun nan sou WhatsApp, a di, depi moun nan wè moun nan te an liy, ke w voye mesaj la ba li, a di, moun nan gentan DCP, li pa nan liy ankò. Se menm domèn nan ke nan Snapchat la, a di, misye wè. Sa di, fi a, li aktif sou Snapchat, lè misye voye enfòmasyon ale, kounye a la, She's active on Snapchat. I mean, not to be a spy, but her snap score was shooting up. And I'm sitting here like, what is going on right now? A di, misye fè konnen ke l ap gade, li voye mesaj ba li, ba dam nan. Dam nan pa reponn. E dam nan ap fè, l ap poste stati sou tele, I mean, sou Snapchat li, oubyen whatever. A di, li pa reponn avèk enfòmasyon misye. Otomatikman, bòs, why you didn't cut your loss, bro? Poukisa ou pa just bay vag? Oh, m bliye. Manzèl ap ba w shit test pou l gade pou l wè èske w renmen tout bon vre. Yo! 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 M bliye sa. M bliye sa. M bliye sa, m bliye sa. Fò manzèl teste misye pou l wè si misye renmen tout bon vre. Oh wè. Manzèl ka teste misye pou l gade pasyans misye. Èske misye gen pasyans? Èske misye pa la? Non. Lè moun nan pa renmen w, yeah, tout sa ou l fè yo. Ou te gentan konnen moun nan pa renmen w depi lè avan. Yo, se sa k fè la, yo. Se sa k fè, donk, si w vle ale nan 20% ki anlè a, depi lè moun nan konekte ansanm avèk ou a, otomatikman, ou mande moun nan soti pou ale nan, al bwè yon vè oubyen de vè ansanm avèk, sou bwè. Ok? Sa a, piti pa gen, si w wè, lè w mande pou l al bwè yon vè, de vè ansanm avèk ou, sèl repons ou espekte nan men l ap di w, men ki lè k ap bon pou li, sa vle di men ki jou. Ou di la, si moun ap, se sa pou l bon, se pa, l ap di w men ki jou. Men si w tande l ap di w konsa, well, li pa bwè, l ap chante w kantik, otomatikman, bay moun sa vag. Pa pèdi tan. Pa pèdi tan. Paske si w pèdi tan, w ap vini nan menm sitiyasyon misye ye a la. Se nan menm sitiyasyon an, menm sitiyasyon misye ye a, se nan menm sitiyasyon w ap ye. Si w vle ale nan sitiyasyon menm jan misye ye anba la. Ou konprann? Gade, si w vle menm nan menm sitiyasyon ansanm avèk misye, sa w ap tann. Fè tout sa misye ap di yo, fè tout byen. Finally, this morning, I just sent a voice message. I was like, look, go. Sa vle di ke misye tèlman ap chache rezolisyon, l ap chache la kòman pou l ka konekte, misye voye yon, sa moun yo rele voice note. Li voye bay dam nan pou l konnen sa k ap fèt. Pou ki rezon sitiyasyon an ye nan sitiyasyon, ki jan sitiyasyon an ye, li bezwen konnen pou ki rezon. Se sa l bezwen konnen. Don't go. I would just need you to let me know. And at this point, it would have been really nice of you to let me know earlier in the week. Paske misye fè konnen, like, li ta bon pou dam nan fè l konnen si l ta vle ale, si l vle ale. Moun nan, dam nan te gentan fè w konn sa depi davans, wè. Dat moun nan te gentan di w sa. Paske fò l te ekri w, l te di wi, di wi oubyen non. Non. Depi w tande w voye yon mesaj ba moun nan, ou wè l pa reponn, otomatikman se non l ye. No answer is an answer. Depi moun nan pa reponn, otomatikman, li di w non, l pa dakò. Cut your loss and keep moving. Sa moun yo rele, AKA sa nèg ki anlè yo rele charge to the game. Konsa yo charge to the game. E konsa nèg anlè yo rele. Nèg ki nan 20% anlè yo, charge to the game, man. Oh, what? Hey, cut your loss and keep moving. Poukisa w toujou la, w ap chache, oh, m bliye. Jènjan misye ye. You've been planning this date all week. You've been very cooperative and excited. Sa di, misye di, li vre tout semèn nan y ap planifye dat sa. Alò, tout bagay te nòmal, tout bagay t ap byen mache. Non, li t ap pran atansyon nan men w, li ka pran emotional support nan men w. Ou konprann? Se sa yo l ap pran nan men w. Li pa vle w tout bon vre. Ou konprann? Se sa ke lè l wè, lè atansyon an rive nan yon nivo kote la, yo, lè manzè wè atansyon an rive nan nivo kote li ye a, sa di manzè wè, shit, jan misye soti a la, misye soti pou l kwaze ansanm avè l tout bon vre. Li just ghost you. Li just pa reponn tout nan pyès mesaj yo. Apre sa, ban m di w, apre yon semèn, hey big head. Apre yon semèn, se sa l ap di w, hey big head, oubyen tou l ap voye emoji ba ou, oubyen nan yon semèn, 2 semèn, sa di li vin pran atansyon toujou. Lòske w pa konnen, sa di yo sou 80% ki anba, ou ka di, oh, eh. Ok, boss. Excited, and I have been too. At the very least, I don't even care if you ghost me. Sa di, misye fè konnen la, ke misye tèlman fristre, misye di, li pa bezwen konnen si w sa moun yo rele ghost, ghost la se sa, like, yo, ou konnen lè w voye yon mesaj ba yon moun, moun nan pa reponn, sa di moun nan disparèt sou ou. Se di, menm lè w disparèt de li menm, li pa bezwen konn sa. Li just ta renmen konnen pou ki rezon, di l sa k ap fèt. Ghost me before this. Let me know that you can't go on the date. Sa di misye ka, dam nan ta sipoze fè l konnen ke li pa vle ale nan date ansanm avèk li. Li te gentan fè w konnen, men ou poko nan nivo sa pou konprann sa k ap fèt la la. Je w pa klere ase pou wè sa k ap fèt la. Ou konprann? Do not waste my time and then just silently bail. Non, men misye di pa gaspiye tan, apre sa ou disparèt. Non, moun nan pa gaspiye tan, ou gaspiye tan. Ou konprann? Se ou ki gaspiye tan. Moun nan pa gaspiye tan, wè. Moun nan granmoun, ou granmoun, tout moun granmoun, tout moun fè sa yo vle, tout moun fè sa ki nesesè pou yo. Ou konprann? Si w gen pwòp pwogram pa w, guess what? Li pa t ap nan sitiyasyon sa, pandan se tan misye fristre a, ban m esplike w. Ban m esplike w byen pou w ka konprann. Lè w rive nan faz sa, paske gen yon bagay ki rele charge to the game, paske nèg ki nan 20% ki anlè yo, they know what, yo konnen sa y ap pale charge to the game. Paske gen se de moun, moun sa pa moun, lòske moun nan pa moun ou, ou pa nan pèdi tan ansanm avèk li. Non. Kite moun nan chache moun li. Kite moun nan chache moun ki nan menm liy ansanm avèk li, moun ki nan menm frekans ansanm avèk li, moun ki ba l menm kote ansanm avèk li. Kite l ale al deal avèk moun sa yo. Kite l al deal, gen moun ki rele yo, gen moun ki rele yo loser, gen moun ki, well, gen moun ki ba yo tout non. Ou konprann? Kite moun al deal avèk moun sa yo. Men, ban m di w, pou w monte nan anlè a, nan 20% ki anlè a, boss, gen yon travay ki mande pou fèt, wi, boss. Gen yon seri de prensip yo mande pou respekte. Ou konprann? Se sa ke nou sot bay prensip yo la, nou bay 5 premye prensip yo, paske se 9 a 13 prensip ki genyen. Gen 9 a 13 prensip, sa di nou, bon, m ba w 5 premye prensip yo. Sa di, si w vle al anlè a, prensip sa yo fò w respekte. E pou prensip sa yo respekte, ou menm fò w respekte prensip yo tou. Ou konprann? Antouka, ann kontinye. And I said, seriously, this is not cool of you. Sa di, misye fristre, misye di dam nan konsa, sa di, sa pa nòmal, sa pa nòmal, sa di pou sa dam nan fè a. E ou k lakoz li fè sa l fè a. Lòske ou k lakoz li fè sa l fè a, sa w ap tann, boss. Se ou, yo, sa pou l fè pou w la, boss. Se ou tou lè ga. Ann kontinye. Why couldn't you at least let me know? Li ka, well, at least pou manzèl ta sipoze fè misye konnen, li pa t ap soti avè li, oubyen li pa ka soti ansanm avèk li. Li te gentan fè w konnen, ou just pa konprann sa k ap di a, ou just pa konprann sa moun rele cue a, ou pa konprann cue k ap fèt la la. Oh, wè. Men, Get back 20 minutes later, and she unadded me. Sa di, misye di, apre 20 minit, ka la, lèske misye fè tout mesaj sa yo, apre 20 minit, manzèl deaktive misye. Yo pa zanmi ankò. Apre 20 minit. Yo, li gentan pran tout sa li bezwen yo. Li gentan pran tout atansyon yo. Li gentan pran tout emotional support yo. Li pa bezwen ankò, mesye. Jan m ap gade a la, m byen, l ap vrèman etone m. Mwen, si misye pa gentan boule yon ti kòb. Sa, l ap vrèman chokan, wi, si misye pa boule yon ti kòb. Men, jan m ap santi a, m santi misye ka boule yon ti kòb. Men, lè w ap gade misye, ban m di w sa k ba rive misye, sa k ba rive nan dating pool misye a, sa k ba rive ladan l. Oubyen tou, next moun misye kwaze ansanm avèk li a. Si misye pa chanje, si, lè m pale chanje, si misye pa aprann sa moun yo rele game nan. Si misye pa aprann li, men sa k ba rive misye. Misye pral, sa, gon bagay ki rele bitters, oubyen tou la, gon bagay ki rele, misye ap vrèman fristre. Next moun li kwaze a, next fi misye kwaze ansanm avèk li a, monchè, l ap peye po kase a. Ou peye tou. Si misye pa fè l konsa, gon bagay ki rele gason ki fè wout pa yo. Oubyen tou gen moun ki rele w la, sa moun yo rele grenn wouj la, oubyen tou sou lè grenn wouj, grenn nwa, grenn vyolèt. Misye ap yonn nan, misye ap al nan liy sa misye prale. Kote misye pral di ki sa, well, fanm sesi, fanm sela, fanm sesi, fanm sela, se nan liy sa misye prale. Ou konprann? Paske sa k fèt la, li fristre misye, li frape misye fò. Ou konprann? Lòske l frape misye fò, sa di misye gon maling. Se yon maling misye gen. Maling sa misye gen an, monchè, sikatris sa misye gen ki nan sèvo l la, pou sa fi sa fè l la, monchè, I don't know. Bon, m pa di sa k ta, sa m panse k ka fèt. Non. Bon, m pa, e pa sa pou m di. Oh, bon, antoulèka, ann kontinye. Bon, paske, tout sa m sa pase yo la, depi w se nan 80% ou ye anba, w ap, se nan liy sa w ap ye. Moun nan gen dwa pa fè w menm jan w fè misye a. Men le pli souvan, y ap fè w li. Y ap fè w li paske nou, bon, e macho nou ye, mesye. Nou macho, donk nou ap pran 3 mwa, 4 mwa n ap koze yon fi, 5 mwa n ap koze yon fi, 6 mwa n ap koze yon fi, n ap kontinye yon moun. E nou pa rete wè mwen renmen moun nan pa renmen nou. Sa di, well, gen nèg ki ka di, well, non, e teste l ap teste w pou l wè se si w renmen tout bon. Pa gen sa, men. Non, pa gen sa. Si teste moun ap teste w pou l wè si w renmen, kwè m si w vle. Ann di la, moun ap teste w pou l wè si w renmen. Si w ta rantre nan relasyon sa, ok, si w ta, egzanp, ann di la, well, apre 1 an, 2 an, di moun sa ta vin ansanm avèk ou. Move chans pou ou, ou ta rantre nan relasyon ansanm avèk moun sa, ou ta rive fè, ou ta marye avèk li, ou fè timoun, oubyen ou pa bezwen marye avèk li, ou ta fè timoun ansanm avèk moun sa. Bòs mwen, ban m di w kòman relasyon nan pral ye. Relasyon sa ap toujou gen fristrasyon ladan l. Paske ap toujou gen fristrasyon ladan l, relasyon sa ap gen atitid ladan l, relasyon sa ap gen rezistans ladan l, p ap janm ka gen konsistan nan relasyon sa. M ap pale w konsistan, kit sou kabann, oubyen tou kèlkeswa sa k ap, sa k gen pou rezoud la, p ap ka gen yon konsistan ladan. Paske otomatikman moun nan, moun sa se pa ou li te vle. Moun nan gen dwa sèdo pou ou, li gen dwa just like, li gen dwa sa moun yo rele, li gen dwa di bon, li wè ou gen dwa, ou ka peye bill, sa moun yo rele resource, ou gen dwa gen kèk ti resource nan men w, li gen dwa pran w pou sa yo. Men se, I mean, depi se seksyèlman, e pa ou li ye. Ou konprann? Seksyèlman, e pa ou li ye. Paske moun sa sou kabann, petèt si w lucky ou ka jwenn yon like maybe yon fwa oubyen de fwa pa semèn, si w gen chans. Oh, si w gen chans, ou ka jwenn yon fwa, de fwa pa semèn. Ou p ap jwenn plis ke sa. Ou konprann? But si w se yon nèg, ok, ann di, ou se yon nèg ki ta renmen fè l 4 a 5 fwa pa semèn, oubyen tou 4 oubyen 5 a 7 fwa pa semèn. Yon fi konsa ou marye avèk li, ou fè timoun ansanm avèk li, ou ta vin nan relasyon ansanm avèk li, bòs, otomatikman, w ap fè prostate. Bonè, bonè. Ou konprann? Ou konprann? E konsa, antoulèka, kòm m te di a, fò m eksplike w, si w ta vle ale nan 20% ki anlè a, paske m ap fè mach eskalye a pou ou, men w ap travay yo, se ou ki pou fè yo. M ap ba w mach eskalye a, m ap ouvè pòt la, e m ap montre w mach eskalye a, si w vle monte ale nan 20% anlè a, w ap monte. Premye sa w ap bezwen nan 20% ki anlè a, pou al nan 20% ki anlè a, paske gen 9 a 13 prensip ki gen. Premye prensip la, se sa moun yo rele, fò w konnen èske nan relasyon, èske se ou ki lidè nan relasyon an, oubyen se ou ki follower nan relasyon an. Follower, se sa moun yo, se ou k ap swiv relasyon an. Sa, fò w konnen. Dezyèm bagay, fò w gade èske moun sa ka cooperate ansanm avèk ou. N ap detaye egzanp pa misye a byen klè. Misye match avèk fi a nan yon dating app, nan yon dating app, yo match. Premye kesyon ki ta, misye ta sipoze sot nan bouch, ki ta sipoze tekste nan chat la, when are you free? Oubyen kilè k ap available pou ou, pou n ka al bwè yon vè oubyen de vè. Sa w ap gade, èske moun sa ka cooperate ansanm avèk ou la. Repons moun sa ta sipoze ba w, la jou, li ta sipoze di w, men jou ke la k ap bon pou li. Se sa sèlman moun nan di w, men jou k ap bon pou li. Si li di w kèlkeswa lòt bagay li di w, egzanp, li ta di w, well, nan app la fò n pale plis, sa di pou n ka konn yon seri de bagay. Manipilatè li ye, l ap manipile w jan l manipile misye a. Sa di misye fè kenpòt 2 mwa l ap pale ansanm avèk li. E misye fè kenpòt 2 mwa l ap pale ansanm avèk li. Hold on. Ok, so misye fè kenpòt 2 mwa l ap pale ansanm avèk li. Sa di se konsa l pral ye. Konprann? Ok, dezyèm bagay ki genyen, sa di lè w fin di, ok, ou fin di la, pou gade si kou rapòte ansanm avèk ou. Dezyèm bagay, fò w gade èske moun sa ka konsistan nan cooperation. Whatever sa, whatever pwogram ou gen, whatever sa w deside pou fè a, èske moun nan ka konsistan. Pa egzanp, ou di moun nan, ann al bwè yon vè ou de vè, moun nan dakò, moun nan di w, men ki lè k ap bon pou li, ou di, ok, bon, pa gen pwoblèm, men ki lè, men ki lè, men ki lokasyon an. Ou voye lè a, ou voye lokasyon an ba li, pou gade èske moun sa dakò ansanm avèk ou. Ok? Dezyèm bagay, lè ou rive anndan, lòt bagay k ap. Sa se sa moun yo rele cooperation, consistent. Twazyèm bagay, fò gade èske moun sa seksyèlman, èske se moun sa renmen w seksyèlman. Non, seksyèlman, non. Non, paske leadership, sa se kiyès ki lidè nan relasyon an, ou gen cooperation, ou gen consistent, apre sa ou gen consistent, apre sa ou gen katriyèm nan, ou gen sa moun yo rele sexual attraction. Pou gade èske moun sa renmen w seksyèlman, èske moun sa renmen w. Lè w rive nan dating app, nan dating nan, sa di ki fò gen bèl hug ki bay, fò gen flirting ki fèt, ou konprann? Sa di fò gen ti flirting ki fèt, sa di pou wè, gade, se pou build sexual, I mean, pou build like, ou konprann? Pou build bagay, paske kon se bagay m pa ka di nan TikTok la, paske TikTok yon ti jan sensitive, ou konprann? Yon ti jan sensitive ladan, gen se de mo sensitive ansanm avèk yo, men. Sa di, gen, maybe gen se de mo gen fò n al dekode yo, sa di pou nou vin avèk lòt non pou yo, sa di pou nou ka pase ansanm avèk yo, paske TikTok la yon ti jan dwòl, tankou menm jan avèk lè n ap pale fè bagay, nou just pale ti men sòl. Depi nou di men sòl, sa di moun nan konnen egzakteman de kisa n ap pale. Paske TikTok la yon ti jan dwòl, men. Li pa ka, kon se de mo ou pa ka di, lè w di yo, it's trigger the algorithm. But se yon lòt dosye. Yeah, pou gade, èske moun sa, se moun sa konparatif ansanm avèk ou, sa di, lè w fèk rive, sa di, you know, kòman nan dating nan, ou ka flirte ansanm avèk moun nan, selon hug moun nan ba ou, ou ka wè, èske moun sa se yon moun ki vle w oubyen pa vle w, oubyen moun sa èske se yon ti tan vle pase. But nan tou lè ka, sa se katriyèmman. Senkyèmman, fò w gade si ou wè moun sa kalifye, ou wè, tankou ou wè, li cooperate, li konsistan, seksyèlman, non, compatible, non compatible. Kounye a la, si men sòl la ba yo, ou wè, nan menm nan men sòl la, non compatible nan men sòl la, kounye a ou ka vini sa moun yo rele coachable pou gade, ok. Coachable, se lè, ou ka itilize coachable, se jiska apre 3 mwa, 3 oubyen 6 mwa, a se yon seri de ling, oubyen yon seri de bagay li fè, ou ka di la, non, m pa renmen, e pa konsa pou fè l, men kijan pou fè l, men kijan pou, men kijan pou fè l, men kijan pou fè l. Si w wè moun sa gen potansyèl pou l ta mennaj ou. N ap pale potansyèl pou l ta mennaj ou, se ke nèg ki anlè nan 20% yo, li pran 12 a 18 mwa pou moun kalifye pou yo mennaj. Nèg ki anlè a, n ap pale nèg ki nan 20% yo. Li pran 12 a 18 mwa pou l ka, pou l vet moun nan, pou l wè si moun sa kalifye pou l ta mennaj. Ou konprann? Se lè moun nan wè gen, moun sa gen opòtinite pou l ta mennaj li, kounye a l ka coach moun sa. Paske menm jan, tankou, jan moun ap pale coach oubyen antrene. Pou moun antrene w, paske gon seri de basic enfòmasyon fò w genyen yo, gon seri de ti bagay, enfòmasyon fondamantal fò w gentan genyen yo deja. Paske pou moun nan ka ede w avèk yon seri de bagay. Men si w gen seri de bagay, yo, egzanp, moun nan pa cooperate, li pa ka konsistan, yo, moun sa ou pa ka coach li. Non, there's no way ou pa ka coach moun sa, paske pou mwen pa gen ou ka fè ansanm avèk. Se bagay ou ka fè ansanm avèk li, just charge her to the game, that's it. E sa se moun ka fè. Antoulèka, ann kontinye. No explanation. Misye di a pa gen pyès esplikasyon ki bay pou dosye la. And that's the last I've heard from her. That was earlier this morning. Misye di a dènye fwa li tande dam nan, se jodi a nan maten an. So, you're talking to someone on a dating app or Ase, ou ka gade fristrasyon k ap degaje nan misye, misye di a, ou ap pale avèk yon moun nan dating app, ase, otomatikman ou desepere. Ou ka gade fristrasyon nan vizaj misye. I don't know, but dezyèm moun k ap kwaze ansanm avèk misye a, misye ap fè w pase lesyèl pa do. Ou konprann? E pa fòt li, e pa pou li pa fòt li, e pa fòt li. Paske yo, enfòmasyon yo la, tout enfòmasyon yo la, e souvan, travay ki mande pou fè la, nou p ap fè yo, men. Kòb li mande pou nou envesti a, nou p ap envesti yo. But, kèlkeswa jan w ap peye pri a, either w peye l kounya, oubyen w peye l pi devan. Kèlkeswa lè a, w ap peye pri a. W a chwazi kiyès ladan ou vle peye, ou vle peye l kounya, pou ka enjoy li pita, oubyen tou pran pòz w ap enjoy li kounya, w ap peye l pita. Antouka, ann kontinye. Or online, they're real people. Paske misye fè konnen la se moun ki sou entènèt yo, oubyen moun ki quote unquote sa moun yo rele online, se moun yo ye tankou tout moun. Yo konnen moun yo ye, yo pa t konnen se moun yo te ye, paske li pa t ap fè 2 mwa pale avè w, li pa t ap fè 2 mwa pou l ap pran atansyon, li pa t ap fè 2 mwa pou l ap pran emotional support nan men w. Non, li pa t ap janm fè sa. Alò, se paske moun nan te gentan konnen li pa t ap kwaze ansanm avèk ou. Sa se sa moun yo rele like attention whores. Se sa konsa, se konsa yo rele yo, but hey, it is what it is, man. Se chwa w li ye, epi aprann, aplike, w ap jwenn rezilta w ap chache a. E konsa l ye. They're very real people. I'm real. And I Misye fè konnen la, misye ap di, well, se moun ki sou entènèt yo, se moun yo ye, yo moun tout bon moun. Misye se youn ladan yo. I was very excited. I am so fed up with the current dating right now. Ah, misye di, well, li vrèman fristre avèk sa moun yo rele, jan sa moun yo rele dating game nan ye konsa, li misye fristre. Pa fristre, man. Pa, yo, pou byen di nou, mezanmi, m on ti jan jalou de nou menm, man. Oh, nèg ki nan sa, nèg ki single yo, man. M on ti jan jalou de nou menm, paske, yo, jan m ap gade bagay la, mesye, bagay la fasil. Fasil, fasil, man. Bagay la dous, fasil. Se bagay la, ben, fò konn kisa w vle, fò gen pwogram pa w. I mean, fò gen pwogram ou, fò konn kisa w vle, fò konn ki kote w vle ale, man. Fasil, fasil. Ou konprann? Kèlkeswa moun ki pa nan pwogram ou a, pa kite, moun sa pa kite l pwochte bò kote w menm. Egzanp la, nou ka pran egzanp ki byen klè. Egzanp la, premye fwa ou te kwaze ak dam nan, si w te di dam nan, well, ou konprann? So, ou ka just mande like, ou mande moun nan kilè k ap, ou ta renmen soti pou l al bwè yon vè diven, kilè k ap bon pou li. Depi ou tande moun nan di, well, li pa bwè, se nan restoran l vle ale, otomatikman, unmatch. Otomatikman, ou just koupe konvèsasyon an rapid, rapid. Pa pèdi tan. Ou konprann? Se yon bagay ki byen fasil. Ou just pa ta pèdi tan, men ou just like, yo, moun nan se manje l vle al manje. Sa moun yo rele foodie dates. Moun nan rele, rele foodie dates, sa se moun nan se manje l vle al manje, ou pa vle al manje, se yon vè oubyen de vè, sa ou vle al bwè a, se pou wè èske moun sa konparatif ansanm avèk ou, pou wè èske konparab ansanm avèk ou, pou wè èske moun sa ka konsistan. Ou konprann? Se sa ou ta renmen al fè, ou bwè yon vè, oubyen de vè. Si moun nan pa dakò, hey, ou kontinye fè sa w ap fè a. Ou mache pou pi devan. Men si moun nan vle fè l, nou kontinye fè l. Jiskaske lè l ba yo pa ka fè jan yo ta sipoze fè l la ankò, tout moun fè chemen yo. Byen senp wi men, lavi a byen senp. Nou just konplike l. Paske nou renmen manipile. Se sa k lakoz nou nan sitiyasyon kote n ye a. Antoulèka, ti mesye k ap vini yo, nou ka pran leson, nou ka wè jan piti a, misye ap mal pase la. Paske misye, ou ka gade misye fristre, ou ka gade misye vrèman, misye fristre, ou ka gade misye, misye gen fristrasyon nan vizaj li, nan, oubyen tou, misye fristre, misye gen atitid, ou konprann. Lòt moun k ap vini an, monchè, pitit gason m, sa la m ka di w, man, aprann. Paske si w pa aprann, pi devan w ap peye pri a. Paske lavi a pa gen fè kado ladan l. Se swa w peye pri a kounya pou w ka enjoy li pita, oubyen tou ou pran pòz w ap enjoy li kounya, w ap peye pri a pita. Paske game nan, sa n ap gade game nan oubyen tou, sa y ap pale dating nan, li byen fasil. Men fò w konn kisa w vle. Lòske w konn kisa w vle, ou gen pwòp pwogram pa w. Lòske w gen pwòp pwogram pa w, se sa k fè m ba w 5 premye prensip, m ba w, se 9 a 13 prensip ki genyen. M ba w 5 premye prensip sa, se sa moun yo rele basic prensip yo. Ou gen basic prensip sa yo nan men w, a pwòp plis pwogram pa w ou genyen, mete sou li. Monchè, kèlkeswa moun ki vini, ki pa respekte prensip sa yo, otomatikman, timoun sa bye bye, oubyen tou timoun sa, ou wè, di sa kasawòl te di bèf la. Ou konn sa kasawòl te di bèf la. Pa bliye non pa mwen se Lojik, lakay Expo Chemin Entrepreneur Solution Pwoblèm. Yo, yon lòt lè wi la.